Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye, e m ap salye nou. Jodi a, Arly Larivière pèdi papa l. Arly se yon icon ki pèdi papa l. Donk m panse senpati tout peyi a sipoze al jwenn Arly. Men pa kont papa Arly, in his own right, se yon icon li ye tou. So se yon icon, se yon patrimwàn ki tonbe jodi a. So m panse senpati nou tout sipoze double pou fanmi sa. Ok? So, e mwen pale avèk maestro a, li konnen ke nan moman sa, se teste lanati ap teste mennwoud nou. E tout fanm ki gen nan fanmi an, lè moman sa rive, se sou nou yo gade. So depi n pa kenbe fèm, depi n bay kalalou an, kay kraze. So n ap mande pou bay maestro an fòs pou jere, paske la pa gen rans. Konprann? Pa gen rans. On frap konsa, mwen m pran deja nan tou de pati yo, ke manman, ke papa, m konnen sa l ye. So, mwen voye kondoleyans mwen pou maestro avèk tout fanmi, tout zanmi, tout alye, e a nou tout tou Ayisyen, paske son patrimwàn, jan m di nou an, ki tonbe. So, kondoleyans a tout moun ki afekte, kòmanse sou mwen menm, rive sou ou menm. E mèsi anpil, e kenbe maestro a nan priyè nou, epi tcheke avè li tou, paske moman sa li enpòtan. Mèsi.